Ou wè bourik de latalay? Misye ap mouri nan prizon an wi. Hum! M pa pwofèt non men wa sonje m te di nou sa. Yon ènyèm fwa ankò, bourik de latalay misye sot tonbe, misye pat ka respire, yo te oblije ale lopital jeneral avè l, ou kapab gade sou ekran an, ou wè ke misye pa pòte l byen ditou, men machin nan e lapolis la misye ap moute pou l retounen nan selil li pa kapab, e sa k pi fè mal nan istwa a, medsen mande pou yo kenbe nèg la toujou. Tande wi mezanmi! Medsen fè konnen ke eta sante bourik pa bon ditou. Yo mande pou yo kenbe bourik, pou yo swiv evolisyon sante l kijan sa ap ye. Yo pase enstriksyon avèk polisye yo pa lapèn ke bourik mouri anndan prizon an. Nou pral tande detay, nou pral tande enfòmasyon, nou pral tande koze. Se gwo kriye nan moman an la paske bourik de latalay, misye ap plede esoufle vire tounen, misye soufri opresyon. Misye anndan yon selil tou santi. Santi menm jan avèk polisye yo ki anba paske mesye nou pa ka nou pa ka salòp nan eta sa. Nou pa ka salòp mesye nou pa konn respire mesye. Ah bagay yo anpil pran ti chèz bon m pral baw detay la m pral baw enfòmasyon. Masak nan latibonit nan moman wap tande m la e plis pase 8 moun tonbe jodi a la. Gon pakèt moun ki blese, m ka di plis pase yon dizèn moun blese. Nèg yo kidnape plis pase yon ventèn moun. Bandi Savyen te fè konnen tounen yo tounen, y ap tounen pou de bon. Enben nan moman w ap tande m la, jwèt la gate sitiyasyon konplike. Bandi Savyen, nèg yo ap frape fò nan Latibonit la. Popilasyon lan son SOS depi maten menm yon mouch pa pase. Nou pral tande detay, nou pral tande enfòmasyon, nou pral tande koze. San twòp literati, ban nou derape. Bourik de latalay, lavi misye sou wout la pou ta pase mal akoz eta sante misye ki pa fin, ki pa bon ditou, dayè m di nou, Ayiti yon peyi fatra li ye vre wi. Medsen yo mande pou kenbe bourik akoz eta sante misye pa bon. Yo fè konnen pa lapèn. Ke bourik retounen al mouri nan selil li. Se sa ke yon o grade deklare. Hum! Mwen mwen menm, mwen gen antèn mwen tout kote. Gon o grade nan lapolis la ki deklare pa lapèn. Ke bourik de latalay retounen al mouri nan selil li. Yo pa pral kite bourik anba, talè, talè pou bandi 5 segond debake pou vin pran l. E sa yo fè konnen. Sa vle di selon lapolis, bourik de latalay gen yon gwo lyen avèk bandi 5 segond. Pandan ke yo arete atis la, yo poko janm ka pwouve kote misye ta pral choute videyo a. Mesye, bagay yo pa gen foulay ladan yo. E kòmsi ou di yon nèg gen zam, ou arete nèg la ak zam. Kot zam nan? Depi ou pa ka bay zam nan, ou pa ka arete nèg la non. Zam nan se prèv ki pral fè nèg la al jije oubyen al dèyè ba ou. Bon, a ki tit nèg la pral jije la? Nèg la di ou l pral choute videyo l e Kafou Fèy. Ou arete nèg la. Ou di nèg la non e pa Kafou Fèy, se vilaj. Pwouve se, pwouve ke se vilaj. Bagay yo pa kraze kò ladan yo. Ou pa ka pwouve ke se vilaj, ou arete nèg la. Ay abilye. Si ou pa ka pwouve ke se vilaj, ou pa ka arete nèg la. Sa, sa, sa m di nou an klè wi. Sa vle di ke n ap kite mò a, n ap kriye bò sèkèy la, bann fatra. Si nou pa kapab pwouve ke se vilaj nèg la ta prale, nou pa gen dwa arete l. Kounye a w pral di m, paske l konn al jwe anba, Izolan al jwe anba. Tony Mix al jwe anba, l fè videyo. E Tony Mix t al wè nèg la, poukisa n pa arete Tony Mix? Tonnè boule m, si se, si se, si se Izolan, nou te nan machin nan, nou frekan n t ap frekan pou n ta arete l. On pakèt wo grade e tou santi fò, nou wè nèg la, malgre eta sante l pa bon, Yo mande pou yo kenbe l. Medsen yo, wi, medsen yo di, eta sante misye pa bon ditou, fòk nou kenbe l. Ou konn sa, ou konn sa o grade ou deklare, gon o grade ki deklare, ke misye al mouri nan selil li, nou pap kite misye anba. Kounya la bourik ta mouri pou, mwen menm pou yo pa ta mete dife nan anba. Ah monchè, enben, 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 pa gen pèp vre. Pou yo pa ta mache pran o grade yo, pa gen pèp vre mezanmi. Sa se abilye. Nou ok, nou arete nèg la, pwouve m ke se vilaj li ta pral jwe. Peyi a anvi konnen, peyi a anvi ke lapolis pwouve tout moun ke se vilaj nèg yo ta prale. Sa klè. Menm jan nou prezante nèg Analo lapolis la, menm jan an tou, fòk nou ka pwouve ke men kote nèg la t ap planifye pou l al vilaj la, se menm jan tou si nou te pran nèg la avèk yon zam. Pandan nou prezante l nan alo lapolis la, nou t ap tou prezante l ak zam nan. Klè! Paske zam nan son prèv, son prèv ke l ye. E se zam nan tou ki mare l. Ki, wi, e zam nan ki mare l, e pa lapolis ki mare l non. Zam nan ki mare l la, se, imedyatman li ilegal nan men w, byen rapid ou mare. Sa klè, e zam nan ki fè mare w. Ou di w arete nèg la, nèg la, e bourik, ta pral jwe vilaj. Pwouve ke se vilaj li ta pral jwe. Pandan bourik di li menm e pa vilaj li ta prale, e kafou fèy. Kounye a, si w di e vilaj nèg la ta prale, w ap di monchè, men tèl dis, men tèl dat, daprè tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl jan, men videyo oubyen men odyo oubyen men mesaj, e vilaj yo ta prale, èske mesaj sa pa pou ou? La, ou kenbe nèg la, men dan le sak, li pa ka plede. Pwouve ke se vilaj li ta prale. Jiska prezan nou pa ka pwouve, se nan djòl n ap pale. Medsen mande pou kenbe nèg la, nou fè konnen ke tonnè kraze nou pap, nou pap, nou pap kite nèg la anba pou l pran swen. Pandan ke nèg la, oh, misye ap moute machin lapolis la, mezanmi. Misye pa bon menm non. M di nou bourik gen dwa mouri nan selil li. Nou panse manti m ap bay? Pran sa m di nou an, si misye pa libere, make l fè tiktok avè l, n ap tande rest in peace bourik de latalay. Mwen menm m pa janm fè foulay. Antouka, masak nan Latibonit, bagay yo konplike nan moman w ap tande m la. Sitiyasyon an rèd, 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 kote ke plis pase 7 moun tonbe, plis pase yon dizèn lòt blese, plis pase yon ventèn lòt kidnape. Bandi sa vin ap opere, nèg yo ap frape fò nan moman w ap tande m la. Anpil kout bal ap chante, SOS pou Latibonit, SOS la lanse depi 5 è di maten, e anyen pa janm fèt. Bon, popilasyon an lage pou kò l, sa klè. Nou pa gen moun, bagay yo vrèman konplike, jwèt la gate nan moman w ap tande m la anndan peyi a. E bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Bagay yo rèd anpil nan moman an la, medam, mesye. E m pa sa m ta di ankò paske m bouke lanse SOS. Anyen pa janm fèt, anyen pa janm regle. Nan moman w ap tande m la, popilasyon anpil ladan yo se ti pakèt yo y ap pran pou yo lage pye yo. Anpil moun deja tonbe, anpil lòt deja blese. E nèg yo kidnape plis pase yon ventèn moun ke yo pral egzekite. Ooh, bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd, mezanmi. Bagay yo rèd anpil wi nan moman w ap tande m la nan Latibonit. Bagay yo anpil wi. Nan moman an la, manman pitit mare vant. Bagay yo rèd anpil. M bouke lanse SOS pou nou anyen pa janm fèt. Antouka, abòne, rete konekte.